Mwen menm, frè m te fè yon mwa di m ale, frè m pa bon. Vwala, zanmi entènot, jan n ap gade la, sa se yon sitwayen e devan lakay li, li menm ki resevwa yon bal nan tèt o nivo de Fò Nasyonal. Ebyen, yè swa, se atak gang Viv Ansanm, yo menm depi yè swa, ki atake moun sou Fò. Ebyen, nou la, e n ap pèmèt ou viv kòman sa ye. Nou ka wè majorite biznis sa yo fème, anpil moun ki nan zòn nan deja kòmanse ap bwote. Ebyen, nou ap pèmèt ou viv kòman sa ye o nivo de Fò Nasyonal, zanmi entènot.